Hello, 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 mes amours. Mwen salye tout zanmi, abòne, ansyen abòne chanèl Zèt Orijinal yo, mwen salye nou. Mwen voye yon gwo bizou pou nou. E ou menm ki apèn abòne, yon gwo bizou, hein? E ou menm ki pral abòne avèk chanèl Zèt Orijinal, nou gentan remèsye w paske w pral fè sa. N ap di w kontinye abòne avèk chanèl la, gade videyo yo, like, pataje. Se trè enpòtan pou pataje epi kite yon kòmantè. Mwen salye nou, kòman nou ye, n ap kenbe, n ap lite, èske nou djanm? An esperan ke n ap fè efò, pa la gras de Dye. Nou salye tout popilasyon ayisyèn nan, Ayiti e Repiblik Dominiken, nou salye yo. Nou konnen lit yo, n ap batay, men nou konnen avèk Bondye. Pa batay san Bondye, nou vin di w sa. Pa batay san Bondye. Pa pran inisyativ la san Bondye. W ap pran echèk. E nou vin di w, si w pran inisyativ ou, si w ap goumen e pou mete Bondye devan, gade, se gade w ap gade, w ap wè w genyen batay la. Ou gon wout w ap fè, pa vre? Ou met Bondye devan, menm lè tout moun pa ta pase, kaka ou, w ap pase e w ap rive, paske Bondye gen glwa li nan men w. Si te Bondye ki pase avèk ou, w ap gen opòtinite pou kanpe pou di wi, se Bondye k fè sa. Ebyen Bondye renmen lè nou ap ba l glwa, lè nou ap remèsye l. Se sa k fè m vin di ou, pa goumen san Bondye. Nenpòt sa w ap fè a, pa goumen, pa eseye fòs ou san Bondye. W ap rive yon kote, w ap febli ak fòs pa w, ou pa konn taktik batay la. Men Bondye, li gen mwayen pase a nan men l. Taktik batay la, nan men Bondye. Ebyen, si te li k alatèt batay ou, ou pa gen dwa pèdi batay. Menm jan an avèk Jozafa. Jozafa te genyen nan epòk lan, se li menm ki te chèf. Ebyen, sa k pase? Twa lame vin atake lakay Jozafa, kote l ap dirije, kote l chèf la. Twa lame vin atake l. Ebyen, ki sa k pase? Lè yo vin di Jozafa, gen yon moun ki vin di Jozafa, men gen twa lame, wi, ki vin atake w. Jozafa di, ki sa m pral fè? Sa ou menm ou souvan di, mwen menm tou m souvan di sa. Nan sa m ye a, ki sa m pral fè? Paske ou wè nan sa w ye a, li difisil, ou pa wè wout pou pase. Ebyen, Jozafa te nan menm moman sa a. Ki sa m pral fè? Epi, gen yon lespri Bondye ki rantre, se yon sèvitè. Epi, li pale. Jozafa pwograme, pibliye, dizon, yon jèn pou tout pèp la vin lapriyè. Bondye pale, li di Jozafa, lapriyè. Si t avèk fòs pa Jozafa li t al batay, li t al goumen, li pa t ap kapab ranpòte laviktwa. Mwen vin di w, pa goumen ak fòs pa w tande, w ap pran echèk. Pa pran desizyon avèk pwòp kouraj pa w. Petèt ou ka gen lajan, pa vre? Ou panse lajan an ka ba w pase? Non. Petèt ou wè entèlijans ou, zanmi ou, frekantasyon ou, gen moun dèyè w, ou panse sa sifi pou pase san Bondye? Gade! Envite Bondye, pa goumen san Bondye. W ap pran echèk. Jozafa pibliye yon jèn, tout moun vin lapriyè. Pandan y ap lapriyè, lame a sou tèritwa lan. Yo ap chèche Bondye. Epi ou konn sa Bondye di Jozafa? Kontinye ban m glwa. Batay la rele w pa w. M pa konnen nan ki sitiyasyon difisil ou ye, pèp ayisyen. Wi, nou ap lite tout kote nou pase yo bare nou. E baray lan se si se pa sèlman nan politisyen, politik yo non k bare nou. Depi se ayisyen w ye, w ap chèche yon ti jou pou fofile kò w, w ap jwenn baraj. Pa konn sa k fè sa. Men, nou vin di w envite Bondye, w ap pase. Ou konn sa k te rive? Pandan pèp la ap lapriyè, Youn manje lòt. Youn dechire lòt. 3 lame a, yo menm yo leve pwòp kont tèt yo ankò. Ak Bondye wi nou kapab. Ak Bondye wi n ap rive. Nou vin di w piga w goumen pou kont ou. E se si pandan w ap goumen Bondye ladan l, w ap pran kou. Men w konnen dènye kou a, kou pou l mouri a, kou pou èdmi an tonbe a, se ou k ap bay li paske se Bondye k ap goumen avè w. Si nou ta pran egzanp David, M pa konnen nan ki sitiyasyon w ye, m pa konnen ki sa k deklare w lagè, m pa konnen sa k bare w kòm yon baray, se sèl pawòl sa k vin nan bouch mwen, mwen di l. San planifikasyon. Pa goumen pou kont ou. Pa pran desizyon pou kont ou. Tande. Pa batay pou kont ou. Mete Bondye nan batay ou a. Mete Bondye nan pwojè w la. Mete Bondye nan desizyon w lan. Mete Bondye nan maryaj lan. Mete Bondye nan pitit lan. Mete Bondye nan travay la. Mete Bondye nan pwojè w gen, pwojè vwayaj lan, mete Bondye ladan l. Pa pran desizyon an pou kont ou, ou pap kapab. Ou deja gen yon pakèt enpozan k kanpe kont ou, k ap bare siksè w, ki vle bare reyisit ou, ou panse san Bondye ou ka rive nan wout sa a? Ou pap kapab. Men ak Bondye. Pa batay pou kont ou zanmi m, frè m, sè m, ayisyen, ayisyèn. Pa batay pou kont ou, ou pap ka rive pou kont ou san Bondye. Ou pap kapab. Envite Bondye. Tande? Nan vwayaj lan, envite l. Nan pa gen pitit lan, envite l. Pa fè taktik, sa yo pap itil ou anyen. Ou pa benyen voye bay gade pou ou nan sa w ye a, ou pap ka sòti ladan l. Bondye pap gen glwa ladan l tou. Men lè se Bondye k leve w, lè se Bondye k pase avèk ou, lè se ak Bondye w goumen w reyisi, w ap gen le kouraj pou kanpe pou temwanye e lòt moun k ap vin tande yo, y ap vin wè Bondye nou an se yon gwo Bondye. Yon Bondye pa konn pèdi batay. David devan Golyat. Ou wè sa k pase? Lè Golyat ap lanse defi, pa gen moun ki ka kontrekare l, tout moun tande vwa Golyat yo kouri. Hein! Paske yo san Bondye. Lè David parèt, li pot manje bay frè l yo. Li di, Sa k gen la? Yo di, Nonm mwen k rele Golyat. Li di, Si yon moun ta goumen a Golyat jiskaske l tiye l, ki sa, ki rekonpans moun nan ap genyen? Sayil reponn, li di, M ap bay moun nan premye pitit mwen e m ap bay moun nan demi nan byen ou di mwen nan palè a. David al kot Bondye. Dèfwa nou pa yon moun senp. Se jan nou fè l la ki fè nou vin parèt enkonpetan. Nou vin san konpetans, poukisa jan nou parèt la. Men si nou te envite Bondye, menm lè moun t ap wè nan zye yo nou piti epi se nou gwo moun. Nan zye Golyat, David te parèt piti nan zye chanèl li, paske Golyat te pa t gen Bondye, li te san Bondye. Li wè David, o, nan gwo lame m ap pase, m ap tiye moun, se sa k ap parèt a yon ti bout bwa devan m. Men David t ale avèk pouvwa Bondye. M vin di w pa goumen san Bondye, se sèl pawòl sa k monte nan bouch mwen. Pa goumen san Bondye. Petèt, ou menm ki pral tande e gade videyo sa, mesaj sa ka pou ou, sa fè lontan w ap goumen ak fòs pa w. Ou vle pase san fòs, a fòs pa w. Ou vle goumen a fòs pa w. Ou vle reyisi a fòs pa w. Ou wè w pa kapab, mwen vin di ou pa goumen san Bondye. Pa pran desizyon san Bondye. Gen bagay, ak fòs pa w pap ka fè l, se echèk. Nou vin di w eseye Bondye. Eseye Bondye, ou pap desi. David te eseye Bondye. Jozafa te eseye Bondye. Yo te ranpòte laviktwa. Ou menm k ap gade m, k ap koute m, ou gon desizyon w ap pran ou di w te pran lontan ou wè se echèk. Nou vin di w eseye Bondye. Pa goumen pou kont ou. Fanmi ou sòti a son fanmi tèt chaje. On fanmi dyab pa vle pase. Yon fanmi ki mare nan bitasyon nan sous dlo epi ou panse reyisit ou ka fasil san Bondye. Yon fanmi yo lave men. Yon fanmi tout sa l manyen pa janm mache depi nan gran paran nou yo se konsa sa ye. Epi ou menm ki jèn ou panse ou ka pase la non. Ou panse ou ka goumen jiskaske ou met tèt ou deyò non. San Bondye ou pap kapab. Nou vin di w goumen avèk Bondye. Batay la rele Bondye pa l, se li k ap mete w deyò. E siksè a, reyisit lan, li posib. Tande sa byen. Jozafa pibliye yon jèn pou tout moun vin lapriyè. Nan lapriyè y ap jwenn fòs, Bondye mete konfizyon. Tande sa byen. Bondye mete konfizyon nan kan edmi an. Si 3 lame met tèt yo ansanm, se ke yo ini. Yo mete pou yo gen fòs. Menm lè Jozafa te gen lame, sa pa t ap sifi. 3 met tèt ansanm. Ebyen, vin rive yon kote, piske pèp la, Jozafa, nan lapriyè, y ap chèche Bondye, y ap pale ak Bondye, y ap jwenn fòs, edmi an pa ka kanpe. Paske batay la e pa yon batay fizik ke li ye, de kò a kò. Si Jozafa ta voye ti lame pa l yo devan 3 lame sa yo, yo p ap kapab. Jozafa envoke, ou di mwen lapriyè, Kapitèn lame a ki è Jezi de Nazarèt, li devan. Epi l mete konfizyon nan kan 3 lame ki te met tèt ansanm nan. Bondye mete konfizyon. E nan lè sa a, dans le puissant nom de Jésus, ke tout lame ki te kanpe devan dyab rasyal nan fanmi, nan bitasyon, nan sous dlo, ki ta vle bloke reyisit ou, ki ta vle kanpe kont ou pou pa pase, se pou yo san zefè, se pou yo tonbe dans le nom de Jésus. 3 lame yo tonbe, youn manje lòt, youn koupe tèt lòt, youn tiye lòt, konfizyon nan kan edmi k kanpe kont wa nan lè sa. Se pou edmi an san zefè. E se puiske ou envite Bondye nan batay ou, reyisit ou posib. Siksè w posib, viktwa w posib. Si w kwè sa, nan kòmantè a, mete amèn 3 fwa. Mete amèn 3 fwa. Konfizyon nan kan edmi an. Lè edmi an panse w pap pase, se gade l ap gade l wè w pase paske moun ou envite a, se Bondye l rele e se li k konn pase ak moun. Mwen vin di w pa fè wout la san li tande w pap ka rive. Jozafa, piske yo te vin di l lame yo gentan sou tè l la, sou teritwa l, nan peyi l la, li di si 3 lame mete tèt yo ansanm. E m gen lenpresyon lè edmi an vle dakò pou l atake w, menm lè yo pa t byen, yo met tèt yo ansanm, yo fè reyinyon pou y al fini avè w. Tande sa byen. Ou pa wè sa rive de trè souvan? Zanmi w nan, li ka pa kapab detwi w, L al jwenn elmi w nan, l met tèt ansanm avèk li. Yo gwoupe yo. Ebyen se sa k te pase la. 3 lame k te mete tèt ansanm yo, e pa paske yo te zanmi non, yo te bezwen yon fòs. Piske yo 3 yo gwoupe yo, yo konnen yo ap atenn avèk ogdyetif yo. Sa yo bezwen an, yo gwoupe yo ansanm, y ap fè l. Yo fè l. Ebyen Jozafa te reyalize li menm li pa ka batay. Lame pa l la ap ensifizan. Li rele kapitèn lame a, asavwa de Jezi de Nazarèt, asavwa le Mèt. Li envite yo, li envite Mèt syèl la, Mèt latè, Chèf dè chèf, kapitèn lame a, Jezi de Nazarèt. Epi li pase lòd, li di, ban m glwa. Epi Dye mete yo konfizyon. Nou pa konnen ki lame k kanpe kont ou. Nou pa konnen ki èdmi k ap pouswiv ou. Ou eseye a fòs pa w, ou p ap kapab non. Envite Bondye, pa goumen pou kont ou. Envite Dye, envite Letènèl dèzame, Bondye vivan, ki è dan lè sye. Li fè sa l vle, lè l vle pou moun li vle. Tande sa byen. Hum! Se gade w ap gade, w ap wè èdmi an tonbe devan w. Pa gen pwisans ki ka kanpe devan pwisans Bondye. Amèn, alelouya. Ke Senyè a mete konfizyon nan kan èdmi k leve kont ou an. Èdmi an atake nou move lè. Paske si w envite Bondye, pa gen echèk. Pa batay san Bondye zanmi. Pa goumen pou kont ou. Tande! Abòne, kòmante, like, pataje. Ke Bondye beni w nan sa w ye a. Envite Bondye. Piske w reyalize nan sa w ye a w pa pou kont ou, ou mèt kontinye bay Bondye glwa, èdmi ap tonbe. Èdmi ap kilbite. Èdmi ap ranvèse. Humm. Sa k leve kont ou a, dyab rasyal la? Fanmi an k kanpe kont ou pou pa pase, gade, se gade w ap gade. W ap wè Bondye ap vole avèk ou nan yon lòt dimansyon. Ke Bondye beni w, ke gras li kouvri w. Pataje, like, kite yon kòmantè, abòne. Se chanèl Z Original, sèvant de Dieu ki ap sèvi w. Rete dans le lard de Dieu. Nou lage w nan de pla men Papa Bondye ki tou pwisan. Pa goumen san Bondye, ke rèv ou yo reyalize, avèk Bondye siksè a posib tande, avèk Bondye reyisit lan posib, men san Bondye se echèk. Jozafa te envite Bondye, David t al goumen ak Golyat avèk pouvwa Bondye, li te ranpòte laviktwa. E ou menm si w envite Bondye ak Bondye, viktwa la posib. Ke le Seyè vou.